Ban m chèche, ban m ale pi lwen. Mateo 24, verso 44. Dice, respondió Jesús: Por eso también ustedes estén preparados, porque la hora que no piensan, vendrá el Hijo del Hombre. Ou konnen, yon kesyon, sè Louna. Ou konn Bib la byen? Ok. M pa di m pran Bib la, m manje, o m konn tout sa k nan Bib la, men ou konnen, tanzantan, chak jou, uno aprende algo nuevo. M ka menm jwenn menm pawòl sa, epi m jwenn yon lòt nouvo pawòl ke ou nesesite. Menm jan ou di ou pa konn, èske fò m di w kilè Jezi ap vini? Ou wè sa l di la? Ke fò nou ka prepare, paske nou pa konn kilè, ki jou l ap vini. M gen yon kesyon pou ou wi, men avan kesyon m ap ba w yon ti dlo w ap bwè. Wi, mwen ban m yon ti dlo, silvouplè. Fòk ou ban mwen. Fòk ou eksplike m kesyon sa, paske kesyon sa nan tèt mwen lontan pou m poze. Fin bwè ti dlo a. Epi apre sa, m ap poze w kesyon. Ou fini? Wi, ka poze m kesyon, wi. Kòm w ap pale m de Bib lan, mwen menm m pral nan Bib lan avè w tou. Kesyon pa m pou ou se, èske ou ka di m pen Jezi Kris, paske w ap manje pen? Egzak. Pen Jezi Kris te separe bay 5000 lòm yo. Èske ou ka di m nan ki boulanje l te achte l? M ap tann repons lan. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Pa enmède l! Pa enmède l!